M espere nou tande, m espere fanatik mwen yo konprann, paske gen anpil moun ki pap konprann. M espere fanatik mwen yo konprann, e fanatik Fedna, fanatik Lion yo konprann. Nou pa gen anyen ditou, ditou. Nou chwazi rete nan silans nou pou nou ka kontwole rezo a paske nou pa bezwen non nou site tout jounen nan zen. W ap wè nou tout fè silans. M fè silans, Fedna fè silans, Lion fè silans, nou jis rete n ap lage ti feyton nou, nou chak rete pou n ka swiv kòman pou n bagay. Paske nou kòmanse parèt raz. Ok? Nou pa gen anyen. M jistifye sa pou fanatik mwen yo. E medya yo tou lè nou pa konn yon bagay, sispann pale l nenpòt jan, jan, lage l jan nou tande. E pa tout bagay pou nou fè videyo sou li tou. Lion, m nan diskisyon a Lion epi Lion follow mwen sou Instagram, m still toujou follow Lion sou Instagram. Poukisa zen sa menm? Enbesil se yon moun entèl li gen yon moun nan staff nou an tou ok. Donk moun kap di m rete sou silans mwen yo mwen rete sou silans mwen pou m pa tan pou m pa janm tande m t al kay Milova Milova te di Milova te dis Milova te dat non gen de moun m resevwa yo deyò devan lakay mwen wi bonswa ou anfòm sa w bezwen tèl bagay fè tèl bagay an m gon moun anndan wi m on ti jan okipe wi m ap rele w konsa m resevwa yo jis pou m evite. Paske gen de moun kap di, gen de moun serye kap di Milova m pa kite timoun mwen gade feyton nou ankò, nou dis nou dat nan lavim, yo tou pa nan lavim, pa gen okenn moun kap antre nan lavim ankò. Mwen fini avèk nou. Ok? Ou son moun fou, tèt ou pa byen, tout. Franchman, gen de bagay ki pa regade m, m pa bezwen pale de yo, men menm son viktim, m viktim ou deja. Sa fè, sa fè, sa fè, sa fè plizyè fwa. Manke pran prizon akoz de ou. Bliye bagay sa yo. Bliye yo. M mèt fon met telefòn nan la pou m eksplike pèp la sa k te pase ant mwen menm ou menm Christoo. Bagay, bagay telefòn, ou manke fè m pran prizon, ou manke fè m peri nan prizon. Bliye. Malgre sa, ou mande m padon, ou mande m zanmi, m pa dakò, m kanpe dan. Lè w vin nan pwoblèm, m asepte pale ansanm avè w. Men si yon bagay pase antre nou, li rete antre nou. Pa gen rezon pou vin moute rezo sosyo, vin pale, vin se, ok, pretèks, oh, se si, se la, se lòt bò, m se se, m se dis, m se dat. Bliye. Bliye si w fè m manke pran prizon, manke pouri nan prizon. Bliye sa tou. Fò n vin eksplike pèp yo sa tou. Antoulèka, avoka di dyab yo, gen de seri de bagay k ap pase nan vi prive nou, nou pa konnen yo. Lè yon moun moute vin parèt figi l sou rezo sosyo a, vin desann yon lòt, fò nou reflechi 100 000 fwa avan nou ajoute sa n ap ajoute a. Ok? Kòm mennaj mwen pa vle m pale, m t ap asime l. Ok? M t ap asime sa m ap fè a, m t ap asime, m t ap eksplike kèk bagay. Kòm ou te ka moute ou vin jistifye tèt ou, vin bay pawòl pa w, m pa nan di, m pa nan, m pa nan, m pa nan, m pa nan kòman dirè-je ansanm avèk moun e bòz, zen anfas, m pa bezwen anfas, m gon sèl anfas, li pa lòt ke Milova, m pa bezwen anfas, ok? Kòm mennaj mwen pa vle m pale, m t ap kontinye pale, ok? M ap fini l, e sa m ap fè la? M t ap kontinye pale. Ok m tap kontinye pale pou m di de seri de bagay pou bay pèp la rezon ki fè ou te mete m deyò lè m tap choute se fòt ou manman lakay ou ou te mete m deyò se nan lari m tap fin choute l ok ou pa raple w sa ou pa konn sa k rele kama ou bliye Èske w bliye sa tou? Yes m raple m de sa m pat gen kote pou m te jwe. Men dènyèman ou te bezwen choute feyton ou te vin lakay mwen m te ouvè pòt lakay mwen gran ouvè ba ou pou te choute. Paske m konn moun, m konn viv a moun, m konn ki, m konn moun avan lajan. Ou bliye tout sa yo. Sa, sa, al moute anba live ou yo, gade tout kòmantè yo pou wè jan y ap denigre m kou kòm ou santi w, kòm ou menm ou se yon moun fou, ou gen dwa pa gen memwa, ou gen dwa pa gen yon avni pou wè lè yon moun vini l ap denigre yon lòt kòman yo santi yo. Hein? Ou bliye sa? Ou bliye m t ap choute se fòt ou manman ou te fin ofri m lakay ou m ap choute se fòt ou manman ladan ou kanpe feyton epi ou mete m deyò lakay ou. Ou di e sou ravèt pou m al fin choute feyton m nan. Se nan lari 83 m te kanpe m te fin choute l. Avèk kay konpa m te fin choute l. Ou bliye sa? E youn nan rezon ki fè m pa t janm vle pale avè w, m fè live, m di fanatik yo m pa gen anyen avè l. M te ka moute, m te ka live, m te ka vin di l tou. Poukisa m pa t vin di l? Poukisa m pa t vin di l? M te ka moute, m te ka fè live, m te ka vin di, men sa w fè, men sa w fè. Poukisa m pa t fè l? E di m poukisa m pa t fè l? Hein? Poukisa m pa t fè l? Ou konn poukisa m pa t fè l? M pa t fè l, paske lè w te fin mete m deyò a, m te toujou gen yon rèv, m te di. E m te di sa tou, lè w te m choute feyton m nan lakay ou ankò, m te ranmase fòs mwen ak kouraj mwen, m te choute l nan lari. M te choute l nan lari. Lè m te fin choute l nan lari, m te di sa. M te leve je m, m te gad syèl la, m te di yon jou ou gen pou choute feyton lakay mwen. Yes, m te di l. E sa fèt. M s on moun. M swiv tout konsèy manman m e m swiv tout pase manman m. Si w wè m s on jèn tifi, pwogram pisin, lanmè, bal pa fèt pou mwen. M jis rete nan mwen, m gon rèv m vle reyalize. Ok? Hein? Ou pa raple w sa yo tou? Kòman w santi w? Ou pa raple w yo? Yes, lè sa pat gen medya, pat gen pil medya, pat gen Dermi-X TV, pat gen Lovely Love, pat gen Doudoune, pat gen lòt, pat gen lòt, pat gen lòt ki pou te fè, ki pou te fè videyo sou sa. Men raple w, ou te moute, ou te live, ou te di Milova konn dòmi sou ravèt. Men gras a Dye kounya m pap dòmi sou ravèt ankò. Raple w m tap choute feyton lakay ou, ou te fout mwen deyò, se nan lari m te vin choute l. Apa kounya w te bezwen choute feyton lakay m, lakay mwen m ouvè pòt mwen gran ouvè m ba w pran sèn yo. Paske m konn moun. E kèlkeswa sa m ta gen ansanm avè w, m t ap fè yon fason pou m di moun yo m ranplase w nan le prix de l'ignorance. Paske mwen nou pa ka antann ou san respè pou moun e m se yon moun ki dwòl, m pa asepte moun di m nenpòt bagay. Ou bliye de seri de bagay. E jounen jodi a, si m ka Milova, si m ka sa m ye jodi a, ou pou bokou ladan. Paske w ban m anpil fòs ak kouraj. M al lakay ou, ou fè parenn maryaj ou al depoze, apre sa w live sou YouTube ou di konsa m mande w nèg. Hein? Hein? Lè w fenk konnen Dany renmen ansanm avèk ansanm avèk Fednaelle, Dany se ex mwen. Ou vin lakay mwen, w ap pale de sa, w vin chita sou kanape, w ap pale lakay mwen. Apre sa a 9 è di swa w moute kay Fedna, w al di Fedna konsa, men sa m te di, men sa m te di. Ou bliye sa yo tou? Ou bliye sa yo tou? Pandan se tan ou vin moute, ou parèt tankou yon syen. Ou parèt tankou yon syen. Ou parèt tankou yon syen. Hein? Ou parèt tankou yon syen pou vin denigre m. Pran telefòn li al gade nan live pou wè valè moun k ap di m betiz a tèl pwen ap vin di konsa oh mwen egri. Mwen egri. Sa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? M pa t pale de sa. M pa t pale de sa. Pou m te, m pa t janm reponn li non. Non, m pa t janm reponn li. Se pou moun k ap pale de sa anba live lan kounya la wi. M pral koupe live lan wi. Non, se pou lè, se pou de seri de moun k ap pale, k ap denigre, k ap di sesi, Milova sesi, Milova sela, Milova se lòt bò. Èske nou raple nou etap sa lè n ap mande lapè, m kanpe dan? Èske nou raple li se premye moun ki te poste m sou paj li, ki te mande ekskiz pou n met tèt nou ansanm? M poste l tou. Se paske m pa t vle, m te gen achiv, m te gen bagay pou m te moute pou m te live. M te gen bagay pou m te moute pou m te live tou. Nou te janm wè m te live pou li? Èske n te janm wè m te fè live pou li? Non, m pa t janm fè live pou li. M pa t janm fè l. Max poste, sesi sela, m fè live, m di wi, mwen a manzè n pa gen anyen, nou toujou antann nou dis nou dat. Nou te wè m janm, nou te wè m janm moute vin denigre yon moun konsa? Hein? Nou te wè m janm moute vin denigre yon moun konsa? Mwen renmen konsa m ye. Chak bagay yon moun fè m, m pran yo m fè yo sèvi leson. Chak imilyasyon m pran, m pran yo m fè yo sèvi leson. Fednaelle se sèl grenn moun ki te ouvè pòt lakay li ban mwen avèk Anabelle ki te ban m choute feyton. E sa fè w wè menm lè m pap fè feyton lakay mwen, menm lè depi yo bezwen choute m ap toujou ouvè pòt lakay mwen ba yo pou yo choute. Lè yo te moute a nevè di swa w t al di Fednaelle men sa m di, men sa m di, men sa m di. Fednaelle men sa l te di m, li pa t di m m ap dòmi sou ravèt, li pa t di m pa vin choute lakay li. Fednaelle te di m konsa, Milova, pa gen pwoblèm non, w ap fin choute feyton an lakay mwen apre sa m p ap fè tounaj lakay mwen ankò. Men l p ap di, men l pa t di, sa Kopa di? Ok. Men l pa t di m pa fin choute feyton lakay mwen. Antoulèka, Sa ou wè kòm tout moun yo pa vle m fè live la konpa rele konpa di m koupe live lan m ap koupe live lan silvouplè m santi m bouke antouraj mwen pa bon mwen bouke ban m tan m pou m reflechi silvouplè pa site non m nan rezo sosyo ok pa site non m. Pa site non m nan zen nou ankò sou rezo sosyo. Yon moun moute li fè live sou mwen. Toujou kontinye di, toujou kontinye di, toujou kontinye jije m, toujou kontinye pale. Ok? Toujou kontinye pale sa nou pa konnen. Men lè yon moun moute l pale, nou pa konn vrè istwa, pito n fè humm pou n di banm pa pale pito. Ok? Kòm konpa di m bay vag, m bay vag. E gen de seri de bagay m pa pale pa paske m pa pè non. Donk m pa konnen si m pap fè yon lòt live ankò. Paske m konnen gen anpil manti ki ka bay, m pa konnen si m pap fè yon lòt live ankò. M ale. Ok? Epi pou afè Lion an, mwen avèk Lion pa gen anyen. Ok? Mwen avèk Lion pa gen anyen. Donk se yon moun ki gen dwa bezwen, ki wè bagay ex mennaj Fedna pa pase, li bezwen mete mwen avèk Fedna nan divizyon, epi l lage yon bagay pou l ka mete mwen, pou l pase konnen Lion se yon moun ki gen gwo san bagay, Lion gen dwa panse se mwen k al di kèk moun bagay epi pou n ka fè zen. Malerezman bagay la poste Lion pa menm pran l pou anyen menm. Ok? M ale.